Gen maten ba nèg yo, oh, mi nèg yo ri. Gyèt men. Walkè. Oh men. Vin non men, vini monchè, oh. Woze men. Ou konnen men. Ye la Mayko. Ah, woze m la apa. Chita non men. Walkè sa w konnen men, on ti pastè men, mi sa pran pòz li lan zòn nan men, fè nou fè tenten lan zòn nan apa. Ou konn pastè sa tou? Wi men. Hey, misye konn pastè sa. Hey! Wè pastè sa bay. Misye frekan anpil wi men. E sa l ap mache fè? Wè manman m l al preche manman m levanjil. Kounya la, e kò l tape bouda manman m. E vre men? Se tèlman soumoun men, e sa fè m bat la, m ta pouse misye yon kalòt. Ah misye frekan oh. Gade tenten mesye. Ok, nou pa konn Snob? Wi m konn misye men. E Snob pou ki ta di? Wi, m tande pastè a gwòs on sè misye. Men m pa konn pawòl sa non men. Kilè w konn pawòl sa la menm? Oh, yè m tande l. M tande oh, li pandan l al lakay li a, li fè wòz ap ba l lapriyè, li rantre anba li al Snob tande kabrit ap souke kloutou kloutou kloutou. Fòm ta ap stop avèk Snob. Mwen men veye m ap veye l a manman m la baz. Veye m ap veye l. Tande. M ap koupe tèt misye a. Tande non min, tande sa kabann nan ap souke kloutou kloutou kloutou. Alelouya kounya m wè pastè a sòti. Pandan Snob tande li di l wè pastè a sòti kounya pastè a sòti kounya Snob kontre a pastè a nan lari. Snob kòmanse di l de seri de bagay m pa konnen. Oh li di konsa. Men kote Snob menm? Ah, konn ki bò misye ka vin la wi m kwè. Men fò n fè yon jan a pastè sa mesye. Ah, fò n ta fè yon fason pou n ta kontre avèk Snob wi menm. Se pa manti non men. Men sa n ap fè Walter? Ah wi, a toujou. N ap ret la toujou n ap tann misye. Tann misye pa vi menm, Snob wi menm. Pye m ap fè m mal la. Snob ap, Snob ap. Sa n vire mesye, an n vire. Ann al gad kote n wè Snob. Wi. Pase. Pa gen pwoblèm. Tann, tann mache frè. Mande, wè yo gen santi ap sa nèt wi. Kot madanm ou? Pa di m madanm Wilson te pran nimewo la pandan n t ap pale a nan kachèt la. Non, e pa li monchè, m gen pou m al bò kote yon ti fanm la. Ah, e nou k ap fè koze isi monchè. Ah, wè. Pase misye la. Yo, e se menm mwen. Oh, nou te rele misye? Oh, men se menm mwen. Oh. Nou te rele misye? Oh, misye m bezwen. Konbyen misye w bezwen? Men fòk nou ap pale menm. Kòm ti vakabon fè piki an monchè. Konnen w pa nan sans misye. Sa w vle di la? Non men, ou kokorat ou ye. Se yon kokorat ou ye men. Jesus is Lord! Mwen m ap koze avèk madanm mwen, ou pè, ou se fè m pèsekisyon men. Ou tankou giyon men. Sa w fè, sa w fè, sa w fè? Jodi a m baz m vini pou m bat ou. Wè kounya la ou t ap di madanm mwen mache kredi nan men w, mache stoud, m pral stoude w mwen. Oh shit! Ou serye? Oh, m di w m ap bat ou baz. Ou serye? Shit, apa misye kanpe, anben, ou k mande m goumen oubyen mwen k mande w goumen an? Ok, an m chita. W ap bat mwen pito? Non men vin chita. E mwen k ap bat ou wi. M ap tann ou monchè. Monchè ko. Mwen pral mete w 3 ka mò la baz. Ban m talè, ban m retire sa anvan. Ou mèt retire paske mwen fè dlo kò w benyen kò w. Ou sou moun twòp baz. Ou pa ka wè m avèk madanm mwen pou w ap anmède m pou w ap sèvi m giyon. M prè. Wi, ou pa papye ijyenik menm. Ok, m prè monchè. Chak jou ou bezwen pou w pase nan mouda. M prè, m prè monchè, m prè. Fè sa w fè a kounya. Fè sa m ap fè a, m poko prese non mwen menm. M ap tann yon moun ap pase pou m ka goumen pou yo ka separe nou. Non m poko, fè sa w fè a kounya. Jesus is Lord! Fè sa w fè a kounya frè! Se pa goumen m ap goumen non. Souse sa. Souse sa. Souse l! Non pa kou non! Vakabon.